Kòman nou ye frè m avèk sè m yo? Se priyè mwen pou tout bagay trè byen pou nou. Nou gen yon lòt fason pou nou wè sa k ap fèt yo sou plan imigrasyon Ozetazini sèjousi. Rezon k fè m di w gen yon lòt fason paske kounye a nou vin rantre nan estrateji ke gouvènman li menm l ap fè. Nou rantre nan estrateji pou nou gade, m te ka di feblès ki genyen oubyen pwoblèm ke yo fè fas yo menm nan misyon yo pou yo te depòte moun pa pil e pa pakèt. E sa k fè m di sa, jodi a yo vini avèk yon nòt de près, jodi a yo vini, yo prezante yon opsyon, kote ke nan opsyon an, yo di si w moun isi, si moun nan pa genyen papye, ke yo pa janm defini kisa sa vle di yon moun ki pa gen papye. M te ka di se yon moun ilegal, men yo pa janm defini kiyès ki ilegal avèk kiyès ki legal. Donk, nan zye pa yo, depi w pa yon sitwayen ameriken, ou ilegal. Sa fè m di sa tou, gen anpil moun ki te genyen viza etidyan, gen moun ki te genyen rezidans, gen anpil moun ki te genyen viza nòmal pou yo te rantre isi, e yo bay moun sa yo pwoblèm. Donk, kounye a, nòmalman, ou pa ka defini a bon tèm sa gouvènman sa a li menm li di. Donk, ou oblije pran tout sa l di avèk yon fason, avèk yon konpreyansyon ke li gen dwa nenpòt bagay, ok? Donk, yo vini, yo di nenpòt moun ki genyen yon estati ilegal Ozetazini kapab depòte pwòp tèt yo. E yo di si moun sa a depòte pwòp tèt li, gen entèpretasyon sa yo di a ki di y ap bay moun nan tikè davyon, y ap fè aranjman vwayaj pou moun nan, eksetera, eksetera. E entèpretasyon mwen menm mwen fè, kote ke yo di genyen yon 1000 dola ke gouvènman an di l ap bay, mwen menm entèpretasyon pa m de 1000 dola sa, se ke se lè w fin depòte nèt. E lè w fin depòte tèt ou nèt, y ap ba w 1000 dola sa, lè w rive nan peyi kote w prale a, ou pral fè aranjman pou w kapab jwenn 1000 dola sa. Donk, yo pa defini kòman yo pral bay 1000 dola sa non plis. Se sa k fè gen anpil moun ki mande kesyon, ki poze kesyon, ki mande kòman yo pral resevwa 1000 dola sa. Èske se pa Cash App? Èske yo pral ba yo l cash? Èske se gouvènman peyi yo, yo pral bay kòb lajan sa? Donk, sa vle di ke gen anpil kesyon ki deyò a. Mwen, jan m wè li, se lè moun nan rive an Ayiti. Gen lòt moun, I mean, lè moun nan rive nan peyi l, e pa Ayisyen sèlman. Genyen lòt moun ki panse l yon lòt fason, kote ke yo di gouvènman ap bay moun nan 1000 dola anvan menm ke moun nan kite Lèzetazini. M pa li nòt la konsa. Jan m li nòt la, se yo di lè moun nan fin konplete vwayaj li, tout bagay nèt, kounye a gouvènman an li menm li pral ba yo 1000 dola. Antouka, m panse si gouvènman ameriken an li serye nan sa l ap di a, l ap vini avèk plis eksplikasyon pou di moun kòman pwosès la pral ye. M kapab di nou, se pa yon nouvèl ki pral fè repibliken yo kontan, paske yo vin wè se plis lajan ki pral depanse nan moun ki Ozetazini yo, nan moun sa yo ke yo di yo pa vle wè Ozetazini, nan moun sa yo ke yo te bay Prezidan Trump manda pou yo depòte moun sa yo. Gouvènman an menm, jodi a tou, li fè soti yon bagay ki vrèman etonan tou. ki eksplike egzakteman nan ki kochma, nan ki pwoblèm ke yo ye. Paske gouvènman an di pou yo depòte yon grenn moun, pa egzanp, genyen 17 000 epik dola. So, ann jis di 17 000 dola. 17 000 dola pou mete moun nan nan prizon, oubyen nan sant detansyon, 17 000 dola pou fè aranjman, e 17 000 dola pou finalize depòtasyon moun. So, e sa yo di. M gen enpresyon yo di, yo mete sòm sa an piblik pou tout moun kapab konnen. Pou Ameriken ki ta renmen wè moun depòte yo, pou yo konnen nan kisa yo pran. Pou nou menm, nou konnen nan kisa nou pran tou. Paske yo di, yo fè yo konprann ke, ey, se pa bagay fasil pou depòte moun. Men konbyen l ap koute, eksetera, eksetera. Se sa k fè kounye a, yo vini kòmsi y ap fè yon deal. Y ap fè yon bagay avèk moun yo ta renmen depòte yo. Y ap di, si w fè sa, m ap ba w sa. Gen lòt moun, gen lòt avoka deyò a tou ki konseye moun ki gen entansyon depòte pwòp tèt yo, pou yo ta, premyèman, konprann lwa sou retou Ozetazini, pou yo konnen byen kisa y ap fè, pou lè yo ta fin depòte tèt yo, pou yo pa toujou tonbe anba baryè 10 an. Paske pou kounye a, se 10 an pou w ta retounen. Men pa gen okenn eksplikasyon, pa gen okenn pwovizyon, pa gen okenn bagay ki di si yon moun depòte pwòp tèt li, men konbyen tan li kapab tann, men kisa l kapab fè, men ki priyorite ke yo pral ba li pou l ta retounen isi legalman. Donk, gen anpil kesyon ki deyò a, gen anpil bagay anpil moun poko konnen, men gen anpil bagay ke nou wè, e youn nan bagay ke nou wè jodi a, se ke li difisil anpil. Gouvènman an vin moutre ke yo nan anbara, yo nan pwoblèm pou yo vrèman depòte moun pa pil e pa pakèt. Chak grenn nan nou ki ap swiv sitiyasyon an, se yon moman ki rive pou nou aprann plis, pou nou konprann, pou nou kontinye pa antre nan anyen ki pa regade nou, pa lage okenn dosye kriminèl sou do nou. Piga nou kite tren sa ki ap deraye a pase pran nou, l ale avèk nou nan moman sa yo. Chak grenn moun ki renmen lapriyè, chak grenn moun ki kwè nan Bondye, fè Bondye konfyans, mete li okouran de kochma nou yo, de laperèz nou yo, de pwoblèm nou yo. Li p ap janm abandone nou. Ke Bondye beni chak grenn nan nou.